Bonjour, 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 bonjour à toutes et à tous. Bienvenue dans votre émission Kalbas Tripotay sur la radio Canal Gen TV, présentée par Marjorie Sincère. Une salutation spéciale à notre PDG, Monsieur Edwin Jean, et à notre réalisateur, Monsieur Roland Joseph, ainsi qu'à Monsieur Roland, garçon vaillant, révolutionnaire, et la famille Moustad, sans oublier Henri Flo et Monsieur Yvon Kernizan. Restez branchés, on vous revient. Alaso! Kalbas. Tripotay. Nou tounen apre poz la, medam, mesye. Nou konn sa l ye deja. Kalbas Tripotay la, nou menm nou tout kote. Kèlkeswa evènman li a, nou menm nou la. Kèlkeswa enfòmasyon ou bezwen, w ap jwenn li. Ebyen, medam, mesye, jodi a se premye me 2026. Nou konnen se fèt agrikilti ak travay. Nou konnen, jodi a tou, se kote nou prale nan fwa, tout moun ap debake. Lontan, se te konje, pa t gen lekòl. Kounye a la, menm 24 desanm, ou wè gen lekòl. Bon, gon lè m ap wè lekòl premye janvye tou. Paske tout mès nou yo, tout tradisyon nou yo, tout sanse prèske disparèt. Men, mezanmi, resezi nou. Nou wè kisa k ap pase la kounye a la. Jenès la kòmanse ap reveye. E nou wè nou pran tout bagay a la lejè, nou jete kilti nou, mès nou, tradisyon nou. Tout kote y ap fè fwa a sèt epòk. Wi, ou prale nan fwa, w ap jwenn ekspozisyon, sandal, kolye, bèl karabela, parèy sa ki sou mwen an la, kounye a la ou pa ka konprann. Ke l te premye me, ke l te 7 me, ou pa konnen ou wè tout bagay ap fonksyone menm jan. Non, l pa ta sipoze konsa, paske peyi a se pa nou li ye, nou pa ka jete kilti nou, mès nou, tradisyon nou. Tout kote ou pase lontan, se yon sèl odè w ap pran wi. Tout moun ap fè bouyon lakay yo wi, avèk tout fèy wi, epina, lann pamye, kreson, koupye, ti kannèl, kounye a la, ou pa ka konprann kisa k ap pase kounye a. Epi te gen yon aktivite, tout bagay, tout moun te an gete, vwazin nan pote bouyon bay vwazin sa, vwazin sa voye bay, ah, se te bèl bagay. Kounye a la, ou pa ka konprann sa k ap pase. Se te moman konbit tou. Wi, lè w pase, kòmè sa pase pran konpè sa, l ale nan konbit, e y ap rekòlte. E kiltivatè yo, nou sipoze ba yo gwo, gwo, gwo respè yo. Nou menm, Mat Pwodiksyon Radio Kanal Gen TV, nou re moun sa yo, paske se nan men yo vant nou ye. Wi, ou wè moun yo konn ap joure moun yo abitan, yo pa menm konn sa y ap di an, yo pa respekte moun yo, y ap rele yo de gwo zòtèy. Kounye a, ou pa wè sa k ap pase la? Pandan peyi a bloke la, ou pa ka jwenn pòmdetè, ou pa ka jwenn kawòt, ou pa ka jwenn kokoye. Kiyès ki konn pote yo desann? Yo menm. Nou sipoze onore yo. Epi plant yo tou, medam, mesye. Nou sipoze respekte yo. Lontan, granmoun nan te gen lafyèv. Kisa l te konn fè? Li pran 3 fèy lila, li pran fèy asosi, tout sa k ap bon pou nou, yo fè nou konnen li p ap bon pou nou. Yo di nou ke lila bay kansè. Manti wi! Manti, ou pa wè kounye a yo kòmanse ap reveye yo? Limanite kòmanse ap reveye. Yo wè tout sa yo t ap di yo se manti. Se mansonj yo t ap ba nou. Wi, timoun yo tou, fòk nou anseye timoun yo, tankou karabela, si w met karabela sou ou, ou se ougan, ou se manbo, kisa l make Ayiti? Ou pa wè twal la make dyab, ou pa wè l make, tout jounen moun yo ap goumen avèk yon dyab, jis pou yo ka kraze kilti nou an. Nou menm, se pou nou resezi nou, se pou nou kanpe sou de pye nou. Gade kisa k ap pase. E seleksyon ayisyèn nan, nou wè Ariana, nou wè Abigaël. Antoulèka, medam e mesye, resezi nou. Se sa nou te kapab di nou. Ebyen, se tout sa nou te pote pou jodi la. Se te zanmi w, Marjorie Cicire, alyas Madan Pawòl. Pa bliye, jodi premye me a tou, se fèt yon gwo gason nan vodou a. A wi, ki se kouzen Zaka. Ay, ay, ay. Kouzen pa janm kite pitit li grangou. Kouzen toujou kanpe avèk pitit li. Pa bliye. E medam, mesye. Kouzen, se pa t sa w te di mwen, o. Ayayay, kouzen, se pa t sa w te di mwen. Ou te di m konsa, si w plase avèk mwen, w ap marye avè mwen. Nanpwen wòb, nanpwen jipon. Nanpwen wòb, nanpwen jipon. Granmesi yon pye mango ki te devan pòt la ki sove lavi mwen. Alaso!